Lajan an la, nou bezwen konnen kisa lajan an konstwi. Ki kote kòb yo ale, nan pòch ki moun lajan yo ale. Roro Nelson. Roro Nelson ap vin joure m. Betiz sèlman ou ka di Roro Nelson. Leta ap chèche w, leta ayisyen, paske Ayiti pa gen leta. M pa ka kwè pou yon peyi pa gen gouvènman konsa. Lè jij rele nou, nou pa prezante devan jij. Eske nou ka vini nou fè sa? Non, n ap vin kale kò nou la Ozetazini, ap vin resevwa Ewod. Ewod nan kisa? Ewod nan kisa? Di m Ewod nan kisa? Kisa n ap Ewoding? Kisa n ap bay Ewod la menm? An? Di m non, pèp ayisyen. Eske n ap goumen? Mwen menm m ap goumen, m nan batay. I'm sorry, I'm sorry, you know? M konnen ke m te avèk, you know, anpil zanmi. Men, nou pa gen menm ide. Nou pa gen menm avi, ou konprann sa m di w? Bon, Michel Martelly, depi se kote m kwaze avèk Michel Martelly, depi m gen opòtinite, m ap mande Michel Martelly kot kòb Petro Caribe an. E lè jijman Petro Caribe an, m ap nan peyi m. M ap nan peyi m pou m chita nan tribinal, menm jan yo te fè yo Josephson lan. Se bagay sa n ap regle. Moïse Jean Charles, se sa nou bezwen. Ou konprann sa m di w? Radio Zenith. Nou bezwen pou tout pèp lan chita deyò pou ap swiv jijman Petro Caribe an, paske se pa nou, se kinan nou. Lajan m, lajan pa m, yes. Petro Caribe an se kòb pa m li ye, kòb pa w, kòb pa nou tout. Ou konprann sa m di w? Fòk gen lekòl ann Ayiti pou nou sispann bay timoun k ap lave machin pou blan ap vin fè milyon sou nou, ap vin fè charite. Nou pa yon pèp charite, nou se yon gran pèp, nou se yon pèp entènasyonal. Ou konprann sa m di w? Konbyen lang Ayisyen pale? Ayisyen prèske pale tout lang paske yo tout kote. Ou konprann sa m di w? Lè panyòl lan vini Ozetazini, panyòl lan li, depi w ouvè bouch ou, oh, no pique ingle. Ayisyen li menm, li mèt pa t konn li nan peyi l. Li pa bezwen moun tradui pou li. Bon, kot sa nou pa ka fè la? Kote ti Ayiti la nou pa ka mete kanpe sou pye an? Hein? Gason yo pa ka fè batay lan, nou menm fòk nou pran batay lan. Fanm ayisyen, mwen menm, Sarah Poisson, m reprezante l'image de Sarah Poisson. J'ai un nom, ou konprann sa m di w? E m gen yon tit tou, m gen yon title. I will fight for my country. I'm tired. M pa vle rete deyò. I don't wanna be immigrant nowhere. You know, m gen peyi m, m gen tè m, mwen gen land mwen. M vle al lakay mwen. Poukisa m pa ka al lakay mwen? M santi son, fò m ta sou leta ayisyen wi. Paran mwen. Poukisa nou pran m, nou pran m, nou depeyize m nan peyi m. Nou pa ban m chwa si m ka, si m vle rete nan peyi m. You know? Depi lò m desann avyon, of course, tout moun, tout timoun renmen Ozetazini pou vwayaje, monte avyon, of course. Men lè m tande m bloke isi, m kriye amèreman. You know? Si se pa Bondye nan syèl lan, sa te ka yon defè. Ou konprann, nan lavi mwen. Ou pa detounen lavi moun konsa. Ou pa detounen lavi timoun konsa. Se sa k fè m p ap janm ka pale Prince Nicolas Duvalier mal. Ou konn sa k fè sa? Paske m santi nan mwen menm se yon viktim li ye, kè m fè m mal pou li. Paske l pa t gen chwa de peyi li. Ou konprann sa m di w? Ki moun ki mete l deyò? Kilè n ap goumen pou peyi nou? Pou nou kite blan ap fè politik nan peyi nou? Kilè nou kite se blan k ap ban nou prezidan, se blan ki ap eli tout moun epi vakabon yo vini vre? Sweet Micky. Li vin chèche Ewod. Sweet Micky, m p ap Ewod ou. A yon sèl jan m ap Ewod ou, se yon vaz pipi pou m ta Ewod ou. Ou konprann sa m di w? But too bad m pa t ka pote vaz pipi an. Next time m kwaze avè w Sweet Micky, genlè se yon enema m ap pran, and then I go like brrrr, and then it's gonna be, lè sa l ap devan figi w. And then you can smell it. Ou ka di bon ok, m ap pran konsyans atò. Pèp lan genlè bezwen lajan vrèman vre. Paske lopital jeneral. Elijah, give me a bottle of water.